Mesye dam lasosyete kòman nou ye? Nouvèl sa pral fè kè tout ayisyen an Repiblik Dominikèn kontan. Ki nouvèl li ye? Se pami defi ke prezidan, ann di tout gouvènman Repiblik Dominiken an ki genyen nan tèt li, prezidan Luis Abinader avèk madam Raquel Peña kòm vis prezidant, ebyen yo genyen pami tout defi yo genyen diran manda sa a pou yo legalize mendèv ayisyèn nan. Eske n ka di pri a monte gras la desann, nou poko ka chante viktwa. Men madam nan fè yon ti fuit an avan. Tande kisa l di. Jounal la di, vis prezidant Repiblik Dominikèn nan, li menm, li konsidere ke li nesesè pou yo legalize mendèv ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn. Li di ke kesyon trafik ilegal ayisyen yo, li nan sant aktyalite nan dènye semèn sa. Se li menm ki ta pral kreye ke nou wè plizyè rasanbleman, ok, kote ke moun yo ap manifeste pou mande mete Ayisyen deyò. Nou kòmanse nan jounal la kounye a. Sendomeng. Vis prezidant Repiblik Dominikèn nan, Madam Raquel Peña, li estime ke li nesesè pou yo legalize travay ayisyen yo nan mitan nasyon sa, yo vle pale de Repiblik Dominikèn, afen ke etranje yo, yo kapab travay an pè pou yo, e ann di, jwenn pen kotidyen an legalman. Li di ke kesyon trafik ilegal ayisyen an, se li menm ki nan sant aktyalite a pandan dènyè semèn sa yo. E se sa menm ki pèmèt gen plizyè rasanbleman ki fèt kote moun yo pran lari pou manifeste, pou mande mete ayisyen ki ilegal yo deyò. Nou tout te wè samdi pase a la, dè santèn de moun te reyini nan Plaza de la Bandera pou yon sèl rezon, pou yo mande yon kontwòl migrasyon ki pi efikas fas avèk rantre masiv Ayisyen yo nan peyi Repiblik Dominikèn. Se te yon grand mach. Ok? Se yon mach ki te òganize pa gwoup nasyonalis sa ki rele, alò òganizasyon si n vle, ki rele Antigua Orden Dominicana. Kite m fè nou tande deklarasyon ankò paske m kontan. Sa se yon flit an avan. M gen enpresyon madam nan pa konnen si l lage bonm sa nan lari a. Ann tande. Ustedes saben que tenemos muchos retos. Estamos enfrentando la situación de los haitianos, que tenemos que legalizar esa mano de obra necesaria, pero que esté debidamente legalizada de este lado, para que trabajen tranquilos y también, bueno, pues que se ganen el pan, pero de una manera legal. Pero también nosotros estamos abocados a diferentes Èske nou tande? Madam nan di, yo gen anpil defi devan yo, pami yo, legalizasyon mendèv ayisyèn nan Repiblik Dominikèn. Pandan m ap fè videyo sa la, y ap reponn kesyon la sou kesyon refòm fiskal ki genyen la, ke yo pwopoze nasyon an. Pa bliye ke yo lanse depòtasyon masiv la pandan yo pral pwopoze refòm fiskal la. Y ap depòte moun, tout Dominiken distrè la sou yon sèl kesyon. Depòtasyon masiv, depòtasyon masiv, men pandan m ap fè videyo sa la, m gen yon ekran devan m la. Ok, y ap reponn kesyon la sou dosye kesyon refòm fiskal la nan pwogram chak lendi ke yo denome La Semanal con la Prensa. Y ap pale la. Mesye dam lasosyete pa bliye m te di nou. Lè l pral fè jou, se lè sa l fè plis nwa. M ap di koze a pou m ap fè chè de poul. Poukisa? Se pa vle m pa vle Ayisyen retounen ann Ayiti non. Men gen yon seri de zòn ki pa bon. Se nou tout ki pou lite wi, m dakò. Men Ayisyen ki deja sove po l. Dayè, Ayisyen ap deplase ann Ayiti. Prèske 700 mil moun deplase kite kay yo ann Ayiti pou bandi. Ayisyen ki gentan kite peyi a k sove po l. Ki twouve l nan sitiyasyon iregilyè an Repiblik Dominikèn, sa s on bon nouvèl pou li. M vrèman kontan. Nou mèt pataje l. Pataje enfòmasyon sa, medam e mesye. Se pa envansyon Men se vis prezidant lan menm ki di labouch li, pami defi ke yo genyen ane a, legalizasyon mendèv ayisyèn nan pou ke tout etranje kapab travay san tèt cho, san kè sote nan peyi a. Yo di sa se youn nan defi yo genyen pou ane a. Yo gen anpil defi. Mesye dam lasosyete, ki pi bòn nouvèl ke sa pou moun ki ta renmen fè ti tan an Repiblik Dominikèn? Chache fè dokiman w, kat dèmalòg ou, paspò w. Chache fè dokiman w. Lè w pa panse la pwogram ap lanse. Sa se yon flit an avan li ye wi. Pataje videyo a. Mèsi.